Hello, bonswa mes nounous, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou kap wèl deja, se la belle Wil nou ki avèk nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Kòm nou konnen se toujou yon plezi pou mwen chak fwa mwen jwenn chans pou mwen vin pataje avèk nou yon ti videyo. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, M ap pwofite di mèsi, mèsi avèk chak grenn nan nou ki sou chanèl la, ansyen abòne m yo e avèk ou menm ki fèk vini, byenveni. Donk, ou lakay ou, pa bliye ke nou se yon fanmi, pou agrandi fanmi an kisa w ap fè se pataje ti videyo, pataje, envite zanmi w, fanmi w pou vin abòne avèk chanèl la, kòm ou wè chanèl la se yon chanèl ki vrèman enteresan, donk si w konn gwo bouch w ap wè ke se yon bagay ki enteresan. W ap wè se yon bagay ke w ta sipoze bwote depi se moun ki egziste vin lage anba l, pa vre? Lè fini pa bliye like videyo yo pou montre m ke ya ou te kontan gad ti videyo sa ou te enjoy li pou ankouraje m osi. Kite yon ti kòmantè pou mwen. Donk se vrèman enpòtan. Nan kòmantè yo toujou sonje di mwen kisa, ki videyo ke nou ta renmen ke mwen vin avèk. Donk kisa mwen vin pale jodi an? Jodi an mwen vin fè videyo m nan sou pou m pale de fanm. Kòm nou wè son fanm ke mwen ye. Kesyon mwen ap poze pou mwen fè videyo a. Poukisa fanm toujou santi yo nan polemik avèk lòt fanm parèy yo? E poukisa tou fanm, pi gwo ènmi yon fanm, se yon lòt fanm parèy li? Oubyen pi gwo moun ki kap kont yon fanm, se yon lòt fanm parèy li? M pa ka konprann sa, m pa ka konprann sa. Petèt w ap di nan tèt ou, e ou menm ou pa konsa? Pi gwo pwoblèm m gen nan tout pwoblèm ou tande fanm ap yo di fanm genyen yo, pi gwo pwoblèm m gen m pa dakò konparezon. M pa renmen moun konpare m avèk lòt moun. Di konsa, oh entèl pi bon pase w, oubyen poukisa w pa fè menm jan avè entèl, kòlèg. M pa renmen sa. Pi gwo pwoblèm mwen se sa. Se sa ke l ye. Apre sa, rayi moun pou afè l oubyen gen pwoblèm ansanm avèk moun paske pou reyisit li, oubyen paske li avanse pase m nan yon domèn ke mwen poko avanse, gen anbisyon pou yon bagay li ke mwen pa genyen. Donk, mwen pa gen defo sa. Amwens ke anbisyon an ta de kote pozitif, paske gen de negatif e de pozitif. Pou ki rezon lè w gen de pozitif, se kòmsi ou wè moun nan rive nan yon nivo, donk ou pa rayi l pou sa non, w ap goumen pou rive nan nivo a tou. Donk pandan w ap goumen an, se pa vye bagay ke w al fè pou rive nan nivo a. Ou jis travay pou rive nan nivo a. De kote negatif lan, se lè ke w wè moun nan gen bagay la, ou rayi l pou afè l, ou rayi l pou afè l, lè w rayi moun nan pou afè l, ou gen yon pakèt ide k ka monte nan tèt ou, ou anvi touye l, ou pa byen avè l, ou di l enteresan, ou di l ap fè makak pou afè l, ou di kòlèg. Tout jan de choz sa yo, tout jan de trik sa yo, tout nèt monte nan tèt ou. Se sa k fè m di w ke li gen efè pozitif e negatif, li gen kote pozitif e negatif. Donk toujou bat si w ap gen anbisyon, anbisyon ke w gen an se sa ki pozitif la, ke w ap goumen pou w ale pi devan, w ap goumen paske w wè entèl, se pa, se yon moun ki pa t anyen ditou, donk li travay jouk li rive kote li a, donk sa a, ya. Wi an nou tounen kote nou te ye a, poukisa ke yon fanm bezwen santi li nan polemik ansanm avèk yon lòt fanm, swa paske li wè fanm nan reyisi, swa paske li wè fanm nan gen yon moun ki stab nan vi l, pe enpòt sa l te ka ye a, oubyen l wè l nan yon nivo avanse, oubyen l posede plis kòb pase l. Pou ki rezon? Non ma chérie, pa fè tèt ou sa. Toujou konnen sa, toujou konnen sa ke E poutèt sa ou wè nan 5 dwèt sa yo, tout pa menm longè, hein, ou wè? Tout pa menm longè. Nou tout pa t ap janm menm jan. Chak moun diferan pa rapò avèk yon lòt. Se pwoblèm sa ke nou poko janm ka aksepte, nou menm Ayisyen, nou pa janm aksepte diferans ou ansanm avèk yon lòt moun. Donk, si w wè moun nan reyisi yon fason, ou menm ou poko ka reyisi, tann lè w la, travay pou w rive nan lè ke w travay la. Rayi moun nan pou afè l, oubyen ap di l fè enteresant, fè kèlkeswa sa, sa p ap anpeche l moun ke l ta sipoze ye a, oubyen moun l ap goumen pou l ye a, oubyen moun li ye a, sa p ap anpeche l. Anpil fwa m konn wè menm mari moun nan, moun nan ta poste, anpil fwa m ap di konsa, e enteresant, m te konn fè pi mal pase w, oubyen m te konn sesi, m te konn sela. Ben non! Se pa paske w echwe nan yon domèn pou w panse tout moun ap echwe menm jan avè w oubyen tout moun sipoze echwe menm jan avè w. Non! Aprann renmen tèt nou jan nou ye a. Aprann travay tèt nou pou n bay meyè de nou menm. Sispann fè nou konprann ke nou depann de yon lòt moun. Sispann mete nan tèt nou ke dja, si m gen yon zanmi m, depi li pase, oubyen li vin nan yon nivo pi avanse, li pral fè enteresant sou mwen, m tou kanpe sou li, oubyen m fè lènmi, di l l ap fè stil sou mwen, kounye a moun sa pa may mwen paske nou pa menm jan ankò. Non, pa fè tèt ou sa, ma chérie. Aprann travay ansanm avèk tèt ou pou bay meyè de ou menm sanw pa rayi yon lòt. Aprann sipòte yonn lòt nou antanke fanm. Sispann di tèt ou ke dja mwen m pa fè ènmi ansanm avèk moun nan pou ryen. Swa paske w wè l pi fre pase w, oubyen swa paske w wè l pi bèl pase w, oubyen paske w wè l ap avanse pase w. Non, pa fè tèt ou sa. Rayi moun nan lap stil moun ke li dwe ye a, sa desten te trase pou l te ye a. Rayi l, sipòte l ou pa, pale l mal ou pa, lap stil moun nan. Anpil fwa ou konn wè moun nan tankou pa egzanp si li jis ap pase moun, pase moun, pase moun, li poko jwenn yon moun stab nan vi l, li rayi yon lòt li wè ki nan yon relasyon serye. Non! Ou pa ka rayi moun nan poutèt li nan yon relasyon seryez ansanm avèk yon lòt moun. Paske ou menm ou echwe. Ou oblije ou travay. Renmen tèt ou jan ye a. Gade sou chanèl la n ap wè ke m fè yon videyo sou estime de soi. Renmen, renmen tèt ou jan w ye a. Pa souzestime tèt ou pou w ap bay tèt ou baryè. Paske ou wè sa ki dwe baryè pou ou, se sa ke ou pa deside fè a. Depi w gen volonte an, Depi ou travay, ou fè tout sa ki depan de ou menm, w ap rive sa w vle ye a. Donk se sa pou w di tèt ou. Donk pa mete kenn baryè nan tèt ou, pou w ap souzestime tèt ou, fò ya m lèd kwè dèk. Aksepte w jan w ye a. Travay chak jou pou bay meyè de ou menm. Travay chak jou pou renmen tèt ou. Travay chak jou pou moun ke w swete w ye a. Pa rayi moun pou afè l, pa rayi moun pou jan l ye, pa rayi moun pou travay li. Donk, ou ka sipòte moun nan, sipòte l, men pa chache pyès agiman pou w jis mete sou do l oubyen pou w fè l santi ke dya se pa anyen serye l ap regle oubyen ke peu importe quoi. M vle nou medam ke nou chanje, ane a pral chanje, ke nou aprann chanje. Sispann, retire bagay mit, polemik sa nan tèt nou. Ou toujou santi w ke ou nan polemik ansanm avèk yon lòt fanm, menm si nou pa gen anyen ki antre nou, ki pase antre nou, n ap chache envante yon bagay. Donk, kòm nou konnen deja, se la belle huile nou ki la pou li eklere nou. Donk, de bagay swa ke nou te inyore oubyen nou pa t konnen. M swete w enjoy ti videyo sa a. Pa bliye pataje, abòne, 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 abòne pou ka ankouraje m e pou ka agrandi fanmi an. Pran leson yo, pataje yo sitou avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Konsa, w ap aprann plis bagay, m ap vin ak plis videyo pou ou. N ap kwaze yon lòt fwa ankò mes amours pou yon lòt ti videyo. Konnen ke mwen renmen nou anpil. Je vous adore, je vous adore, mes nounous. Ciao.